k fèt? Kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa, nou deja wè se aktè pa nou an, DS. Alò mwen salye tout fanatik DS Génie Officiel ki ap swiv nou e ou menm ki chwazi abòne avèk nou, mwen di w mèsi. E ou menm ki potko fè l tou, mwen swete ou al fè l yon fason pou kapab sipòte fanmi an. Alò, jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou konsènan de pwojè mini seri Mesye yo de fanm nan. Alò nou konnen pwojè sa m te avèti nou n ap fè yon ti kanpe akoz e gen nan aktris yo, aktè yo, answit konsènan konjonkti peyi a jan sa te ye, donk ki pa t vrèman nòmal, nou te fè yon kanpe. E finalman, nou te ap fonksyone yon fason pou nou te kapab pote plezi pou nou. Men avan menm mwen kòmanse di nou sa ke mwen gen pou nou, e kite mwen pran tan pou mwen salye yon bèl pitit ki se Esther, yon ti demwazèl m te kapab di tou youn nan aktris DS Génie Officiel, e trè byento nou gen pou nou wè aktris sa fason ke li pral pèfòme sou chanèl la, m panse nap kontan wèl e paske li kòmanse ap travay nan pwojè a rèd rèd e m panse nou gen pou nou wèl trè byento. Answit nou te yon lòt bèl demwazèl ankò ki se Dayou, yon demwazèl m te kapab di se yon fan DS Génie Officiel ki vrèman apresye travay n ap fè a. Donk, m pa t ap santi m alèz pandan moman sa a kote moun ap fete nouvo prentan sa a pou m ta pase sou chanèl la kote m vin pale nou de nouvo pwojè a e pou m pa ta swete yo bòn fèt tou. M t ap santi mwen vrèman engra anvè yo. Medam, mwen swete nou bòn fèt e m swete nou kenbe la, toujou fokis, kwè nan rèv nou e kanmenm n ap rive. E m swete Bondye li menm, nan amou l avèk konpasyon l, l ap gide nou. Brèf, pou m retounen e konsènan de pwojè a ke mwen t ap pale nou an, alò, jan ke m te kòmanse di nou talè a, pwojè a, mwen pral redemare ansanm avèk li. Paske ou konnen fòk mwen pote bagay lakay nou, paske nou konnen e n ap soufri. M panse avèk nou, men nou pa bezwen enkyete nou. Paske nan fen mwa sa a, n ap fè tout sa ki depan de nou pou nou kapab pote rès mini seri a pou nou. Nou rete branche, rete konekte avèk fanmi an e toujou kontinye ede nou fè travay la tou, yon fason lè ke nou lage l toujou pataje videyo yo e toujou gade nou pou di nou kisa ou panse de travay ke nou pote pou ou a. M panse trè byento nou gen pou nou rive sou nou avèk pwojè yo. Malgre e gen nan aktris yo ki poko fin alèz paske gen tou ki malad toujou e yo kapab pa retounen nan pwojè sa ki gen k ap dewoule a, yo kapab pa retounen, nou kapab wè yo nan lòt pwojè paske gen ki vrèman pa alèz e gen tou ki kite nou pou rezon de maladi, malerezman nou pèdi grenn aktris sa. Alò, ou menm ki ta renmen konnen kiyès, kite yon kòmantè e poze m kesyon an nan kòmantè e m ap reponn ou, m ap di w men kiyès aktris li ye. Ok, donk se tout sa ke mwen te vin pale ansanm avèk nou. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne e ou menm ki potko abòne al fè l yon fason lè ke nou lage videyo yo ou kapab jwenn li. Pa bliye peze bouton notifikasyon an pou jwenn tout videyo nou yo. E pa bliye pataje videyo a pou mwen pou l kapab rive pi lwen yon fason pou plis moun kapab swiv nou. Se te aktè pa nou DS, mwen renmen nou anpil e kenbe la e toujou ankouraje swiv nou e m panse ou pap regrèt pou tan ak pasyans ou. Mèsi, mèsi anpil fanatik DS Génie Officiel yo. M renmen nou anpil.